Se konsa, se nou menm moun nou vote yo ki pa bon. Men èske vrèman vre moun nou vote yo se yo menm ki jwenn pouvwa? Wi, wi, nou se sa. Pafwa nou vote yo, wi, nou voye yo ale. Al byen pase, epi nou menm nou chita la, n ap mal pase nou menm. E nou voye yo pafwa. Se vrè ke Ayiti se yon peyi, kòman ta di? Ayiti se yon peyi ki, yon peyi melanje, yon peyi, kòman? Wè, men sa m vle di, se paske se yon peyi kote ke ki pa mèt tèt li. Ayiti se yon peyi ki pa mèt tèt li tout pa. Donk nou ka remake se 50 pousan Ayisyen, 50 pousan lòt nasyon, sètadi nou gen de desizyon nou pa ka pran pou kont nou. Men an reyalite, se nou menm ki voye vote pou yo. Kòman se fèt-il ke, kòman sa ta fèt, kòman sa ta fèt pou yon prezidan eli avèk 6000 vwa si pa t gen yon kantite votan, yon kantite moun ki te vote l? Pou yo annik pran 6000 vwa yo ba li, se paske omwen nou ba nou 4000, nou ba nou 2000, nou ba nou 3000. Men kounye a, si nou pa t vle l, e nou pa t vote l ditou. E nou toujou fè yon bann erè. Chak eleksyon, nou fè yon tenten. Chak eleksyon, nou voye yon matyè. Nou renmen di sa, chak eleksyon, nou fè yon tenten. Olye pou nou chwazi yon moun ki omwen te ka mye reprezante nou, nou chwazi yon, hein, yon sesi sela. Nou kwè nan aparans. Tèlman nou kwè nan aparans. M vrèman swete ke se dènye kesyon ke m t ap pran, piske lè a li deja avanse. Mwen ap sèlman remèsye nou chak. Mèsi NOK Service Plus. M panse ke NOK lakay li, nou chak ki la nou konnen, nou konnen NOK ap ofri yon sèvis hors pair nan kominote a. E mèsi a nou chak. Mèsi mon cher collègue ki te chita bò kote m nan. Mèsi tou avèk Pascal ki te kontakte mwen pou omwen mwen fè ti dyaloge sa ansanm avèk nou. Donk se toujou yon plezi pou ke mwen eseye reflechi avèk kèlke jèn, avèk dè jèn. Jodi a, jan sosyete a ye la, jenerasyon sa a, jèn jodi yo bezwen, yo bezwen sa yo, yo bezwen dè moun ki pou ap ede yo reflechi sou avni yo, ki pou ap ede yo oryante tèt yo. Paske de bagay jodi a, malerezman, paran nou vin parèt enpwisan fas avèk yo. Yo pa ka deside, yo pa ka reyaji. Men, youn nan bagay nou ke n bezwen fè, e m vrèman swete ke ide pou nou regwoupe nou ansanm nan, li rete, li rete pèmanant. Ide pou ke nou toujou reyini antre nou. Paske sa, se lavi. Se lavi, se lanmou. Reyini ansanm, manje ansanm. Pa twò lontan m ap di sa. M fè filo, yon pwomosyon ki te gen nenpòt swa 40, prèske 50, 60 elèv. Malerezman, m pa kwè m konekte a 10. M ap di sa, m pa kwè m konekte a 10. Donk sa, se kanmenm trè enteresan le fè ke nou konekte antre nou. Mwen menm si on jou, paske m sonje gon epòk m t ap fete anivèsè mwen, epi anpil kòlèg nan pwomosyon an te reyini ansanm nan yon espas, nou chita, nou bwè wonm nou ansanm, nou byen pran plezi nou ansanm. Malerezman, vi sa m pa ka jwenn li ankò paske anpil nan yo pati, anpil nan yo pèdi kontak yo, m pa gen kontwòl yo. Sa se vrèman enteresan. E m vrèman swete ke nou regwoupe nou. Èske nou konnen tou jan nou ye la nou ka kreye yon òganizasyon, nou ka kreye yon asosyasyon? Nou kapab. Jan nou ye la. Jan nou ye la, nou ka kreye yon asosyasyon e ke nou kapab fè de grandes choses jan nou ye la. Pa egzanp, pa egzanp, m panse sa li rantre nan kad konsèy pou ke nou konkretize kèk bagay. Men lesansyèl se ke se regwoupe nou. Imedyatman nou regwoupe nou, m pa konnen, ba l yon non. Se yon konsèy. Bay ekip la yon non. Epi chèche, chèche dè zide, de nouvèl zide. Kisa n ka fè? Kisa n ka fè ansanm? Poze tèt nou kesyon sa yo. Kisa n ka fè ansanm? Moun ap pwopoze, n ap pwopoze, n ap pwopoze, n ap pwopoze. Epi n ap wè, ann di, an 2024 n ta fè sa, an 2025 n ap kapab evalye tèt nou, n ap di men kisa n te fè pandan ane 2024 la. E m ap vrèman fini, m swete ke nou pa dekouraje. M vrèman swete nou pa dekouraje. Youn nan bagay ke m ta di nou, sensèman, pou nou chak ki la, pou n pa swete fè, se pa janm swete abandone. Pa janm swete abandone. Pa janm swete bay vag. Ditou. Menm yn fwa, pa janm swete bay vag. Dayè, Jack Ma, le fondateur d'Alibaba, alò, ki fè pati de lòm ki pli rich nan mond lan, li kore menm ide Abraham Maslow la, pou l ankouraje rete fèm, rete djougan, m ta di l konsa, yon fason pou ke nou pa janm abandone. Moun ki reyisi se moun ki pa janm abandone, se moun ki pa janm bay vag. Mèsi, mèsi tout moun, mèsi NOK, c'était un plaisir. À la prochaine.